Èske nou konprann sa m di nou? Sa vle di ke si nou bezwen lajan, m prè pou m ba nou lajan plis. M prè pou m ba nou plis zam. M prè pou m ba nou plis bagay, mesye. Wi, mesye, se sa k fè w wè e mwen aji jan m aji la. E de tout fason, non, bon, mesye, m ap deplase, m ap tann nou deyò. Non, monchè, ou pa ka ret, ou pa ka ale konsa. Fò nou ret kontinye pale, paske se pa m ap pale, m ap pale avè w. E sitou, pa janm gen chans lè m ap pale pou la. Non, senatè, ou konnen. Pa gen anyen m ap fè w janm la, non. Zòn nan pyeje, fò m gen kontwòl deyò a. M ap tann mesye yo deyò. Bon, se kontwòl deyò w ap chèche. Deyò, ou pa bezwen pè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap fin pale avèk misye. Wi mesye, sa vle di ke fò n konn kijan n ap jere bagay yo. M prè pou m ba nou. Fè pou fache menn. Ah yo kòb la la menn. Kòb la anndan wi menn. Kòb la nan baz menn. Ou fin pale? Ah mon grand men e pa alyen ye menn. Yo mesye gade nou fè bagay pou m fizye nou la wi mesye. Ah monchè sa pa ka rive jiske la menn. M te wè sa, m te wè sa. Ah mesye nou oblije. Nou fè tout kòb sa, nou oblije kòmsi e sak fè nou tap banm nou tap banm manti, nou pranm pou m ale nan ti mache al fè moun ranse avèm pou m fè resèt, m fè 50 goud m pote l ba nou. A sa w di la nou m pa konn al nan ti mache a tou men sa w fè la. Pou nou separe l ansanm, kounye a yo ba nou 50 mil dola. 50 mil dola. Ale, ale. Alex pale avè w deja. Kòb la la men. Yes kòb la la. Kòb la la men. Kisa nap di m la? Ok, lè nou di m kòb wè kòb la la. Se e koupe konbyen kòb nou wè nou te di m ankò? Se ant 10 mil dola oubyen on 15 mil dola konsa nou te di m wi. Kòb la la banm Nou te di m, kounye a nou di n ap ban mwen 5 mil dola.